Ti Mafi, ou konn sa k pase? Wè, apati de jodi, ou poko janm antre nan chanm timoun yo ankò, tande. Ou tande kisa m di w la? M vini, m jwenn ou chita nan chanm timoun yo, sou kabann timoun yo. Èske m ba w dwa pou w al nan chanm timoun yo, pou w al chita sou kabann yo? Di m non. Se madanm Woodylove ki te di m chita. Madanm Woodylove ki te di w chita? Ou wè apre de jodi, ou poko janm chita sou kabann timoun yo ankò, tande. Sèl sa m di w. Bonjou manmi. Oh bonjou, kòman nou ye? Nou byen? Wi. Manmi, ki papa lòt foto sa a? Oh, se timoun ou ye, kòman w fè poze m kesyon sa, Sasou? Ou pa gen dwa poze m kesyon ki kote m pwale, se timoun ou ye. Men manmi, kot sa l di la pou l gentan voye l ale la? Wi, nou pa gen dwa poze m kesyon pou di m ki kote m pwale, se granmoun mwen ye. Se granmoun mwen ye, nou pa gen dwa mande m ki kote m pwale, ki kote m pwale. Men manmi, fò w konnen lari a pa bon, si w ap soti nou dwe konnen ki kote w ale. Lari a pa bon se vre, men mwen menm se granmoun, tout kote m pwale pou m ap di nou ki kote m prale, ki kote m prale. Ebyen se yon obligasyon manmi. Ou konn sa k pase? Mwen soti m ap vini tande. Dakò. Bonjou demwazèl. Bonjou. Kòman w ye? Silvouplè w ka fè m wè avèk Woodylove? Wi, fè yon ti tann mwen la m pral vini. Dakò. Madam Woodylove. Kisa k di manmi? Eskize m wi si m deranje w, gen 3 ti medam k ap mande pou ou deyò a. Ah, fè yo antre. Ebyen ok. Nou mèt antre wi. Dakò. Wi, Oh, mwen la. Oh, bèl wi. Mèsi. Chita non, medam. Mèsi. Mèsi, demwazèl. Dakò. Sa k fè nou bèl konsa, medam? Ah, se pa sa. E ou menm? M konnen. Wi, bi. Sa se ti sè w la te konn toujou ap pale m de li a? Wi, se li menm wi, se tout sa m pa vle pèdi ankò. Oh, wi, bi, ti sè w la bèl anpil, wi. Ah, ou konnen mwen yon bèl pitit bèl sè konsa. Non, ki nou slogan ou menm? Ah, ou konnen. Ok. Ki mirak yè swa mwen rele w te konn enterese m konsa? Gwo mirak. Wi, men talè m gentan pran. Men nan men pa fòt mwen. Nou konnen akoz de lekòl la, m pa tèlman renmen itilize telefòn. Ok, se sa. Ah, nan pa la. Kay ou vrèman bèl wi. Kay la bèl se vre, men akoz chagren ki gen nan kay la vin rann kay la bèl. Oh, kijan sa? Jan kay sa bèl konsa ou di w gen chagren? Wi, sa ka rive, ou ka wè kay mwen bèl konsa, pandansetan nou te pa ka manje, nou ta gen lòt pwoblèm ankò. Ok, Ruby, esplike nou non. Gen yon bagay w ap kache nou, Ruby. Mwen kisa, Ruby? Ok, medam, m ap kache nou. Nou wè ti pitit ki t ap bay baryè lan pou nou talè a? Wi. Ebyen, m kapab di se ti pitit sa k mete tout chagren nan kè m. Se pa li k fè m yon bagay non. Men, depi lè papa m fin mouri an, ti pitit sa li pa janm gon jou de repo. Dèfwa menm manje manman m fè nan kay la, li pa menm vle ba li menm. Se dèfwa m toujou ap veye manmi nan manje l ban mwen pou m ap ba li. Li maltrete l jan li. Li fè l tout sa, tout sa w konnen ke yo pa ta dwe fè yon timoun nan sosyete a. Manman m fè ti pitit la tout. Lè konsa sa rann mwen tris. Oh Ruby, on moun konsa manman w te ye la? Si m pa di nou, nou p ap kwè m. Pou m byen di w manmi, m renmen pale anpil. Ou wè tankou avan yè lè m t ap etidye sou plas la, mwen te antre byen ta. Men l vini, l fache, l pale, men li menm di m pawòl ki touche m. Men nan aprè m vin reflechi, m wè se mwen menm ki koz. M reziye m, apa m alèz a manmi m. Men pou jan w esplike m manmi a, manman m pa konsa. Wi, m byen kontan sa w di a, men manmi pa m nan pa janm ban m yon ti tan kòmsi menm lè m ta gen yon bagay m ta vle di l, li pa janm kontan m konsa. Li eseye ranje sa. An palan de sa Lalo, m konn paran Danica, m konn paran Barbie, m pa janm konn paran w. Bon Bibi, ou gentan rive sou mwen, ou pa menm pase pran Danica menm. Mande l fòmasyon de paran la. Wi Danica, ban m kijan paran w sèvi avè w. Ok, medam, jan ke nou sot tande Robilò sot ap di a la, paran l pa mete l an pozisyon pou l konprann li. Kesyon m ta renmen poze w, èske se pa ou menm ki lakoz sa? M kapab di se pa mwen menm ki koz. Sa ke m te ka koz paran m mal reyaji avè m, se si m t ap antre ta, epi gon ta de zanmi m te kapab fè, sa te gen dwa pa t fè l plezi. Sa te gen dwa fè l fè tout bagay sa yo, men m pa fè manmi anyen. Sof ke m gen dwa pa dakò lè l ap maltrete ti pitit la, m pale avè l, epi li vin fache konsa, men pa anyen m fè l. Ah, ok, m panse se te ou menm ki te koz sa, wi. Non, se pa mwen ki te koz. Ok, men sa m t ap di w kòm yon ti konsèy. M pa konn si w ap pran l non. M ap tann ou. Ebyen, kisa m t ap eseye di w, se chache fè manman w plis alèz ansanm avè l. Men, m prè pou m fè sa, men li menm li pa ban m tan pou m fè sa. M te ka gentan fè tout sa yo deja si sa te osi fasil. Ah, ok. Manmi pa m nan li menm, li toujou mete l nan pozisyon pou l konprann mwen. E menm si pou m ta di manmi m bezwen di w yon pawòl, li toujou mete l la pou l konprann mwen. Ebyen, paran yo pa menm wi. Kapab. Paske konn gen paran ki konn koz timoun nan pase mal, an menm tan tou, konn gen paran ki konn koz yon timoun devni yon bon bagay nan sosyete a. Men paran pa m nan, li pa konsa avè m ditou. Li plis kanpe sou fè skandal ansanm avè m chak jou. Mèsi pou konsèy la. Genlè gon bagay nan tèt li. Dayè, esplike m non. Ok medam, pou m byen di nou, paran pa m pa p viv isit. So, mwen nan kay mwen pou kò m ansanm avèk yon sèvant. Jis paran m konn vini lè vakans, vin enjoy ansanm avèk, relax se yo ansanm avèk mwen. So, mwen alèz. Paske, yo tèlman konprann mwen, yo gentan konnen y ap sòti, y ap kite m nan kay lan, yo kite yon sèvant kòmsi ki pou fè tout sa ke m ap gen bezwen fè nan kay la. An gwo, paran pa m, mwen pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk yo. Pito m te gen yon paran konsa, m t ap santi m alèz, e l t ap bon pou mwen, l t ap bon pou ti sè m nan tou. Pase wè li menm tou piti a, manman m pa janm vini mete l. Ou wè talè a, manmi ap soti, li nèk di manmi, sa w gen fou konsa, kote w prale la? Manman, m gentan di yon pakèt bann bagay. Lè nou wè sa, nou oblije ba l vag. Ok Ruby, sa ke w sot di an li vrèman touche m. Paske lè m ap byen gade, nan nou tout lan, se ka pa w la ki pi konplike. M oblije, men m konnen yon jou sa gen pou l fini. Enben ok medam, nou pap pèdi anpil tan non paske ou konnen madanm sa yon ti jan dwòl, m pa vle kòmsi pou l vin la pou l jwenn nou la, anplis nou pat konnen, li pat konnen si nou tap vin la, an nou eseye travay epi lè nou fin travay, na va ale. Anplis tou, n ap travay sou menm pwoblèm nou te travay sou plas la paske pwoblèm sa m pa vrèman klè ladan l. An nou retravay li ankò pou m ka plis konprann li. Pa gen pwoblèm non baby. Byen bèl zanmi. Ah, konnen. Ou menm tou cheri, ou bèl. Grizèt sa pa janm pap dòmi gade. Oh! Bonswa manmi. Bonswa Ruby Love. Ruby Love, sa k gen nan kay sa la? Kisa manmi? Oh, m wè tout moun sa yo nan kay la, ou nan makrèl? Oh, sa sa vle di makrèl manmi? M pa t konnen w te gen envite ki t ap vin nan kay ou jodi a. Men manmi ou wè ou vin la ou wè n ap travay ansanm, se bagay lekòl nan travay. Ki fòti de tan ou te salye nou? Jan w pran m nan se jan m pran w tou Ruby Love. Paske se mwen granmoun kay la, m panse si w t ap gen envite lakay ou, se te yon bon bagay ou t ap vin fè la, ou t ap envite m kanmenm, ou t ap gen moun lakay ou. Kisa ou wè n ap fè? Kisa w wè nan men nou? Kounye a w fè m obsèvasyon Ruby Love. Ok madam, eskize wi madam, kisa w wè n ap fè la ki deranje w ki fè ke w ap reyaji konsa? Demwazèl mwen pa konnen paske Ruby Love pa ban m pèmisyon anyen li pa di m ke li gen moun envite k ap vin lakay li mwen menm pou m te konnen paske si t on bon bagay m panse li t ap vin fè li t ap envite m kanmenm ou pa konprann? M panse aprè w ta jere sa lè nou deplase n. Non demwazèl se pa konsa paske jan kote fè a chwa se lè w bat li m pa nan pral regle sa avè l a de paske m pa konn kiyès nou ye. Ok madam, ban m di w yon bagay. Fason ke w parèt lan, Fè yon ti analiz pou w wè èske w byen parèt. Nòmalman, ou vini, menm yon moso salitasyon. Men m panse ke ou ta gen respè pou pitit ou an, ou ta bay pitit ou an valè. Kounye a w vin fè m lalwa sou ti tèt kay mwen an, ti vèmin. Oh manmi! Oh manmi poukisa tout mo sa? M pa di yon ti pawòl. Ou konn sa k fè ke w ka trete m vèmin? Paske m zanmi ansanm avèk pitit ou. Ou plis ke vèmin. Paske w pa pitit mwen. Paske m zanmi ak pitit ou. Ou zanmi ak pitit mwen. Paske w pa konnen sa Demwazèl. Arèt Dadou. Demwazèl. Men manmi, poukisa tout bagay sa yo? Mete nou deyò, mete nou deyò. Mete nou deyò. Bann vèmin. Men manmi, respekte moun non. Ou vin fè m lalwa wi, Milove. Kijan sa? Ou vin fè m lalwa sou ti tèt kay mwen an. Ou vini ou wè n ap etidye epi se konsa w fè l manmi? Èske ou te di m ou te gen envite? Jan w fè l la se jan m akeyi w paske ou pa ban m respè m. Lè w konn soti, ou konn di m ap soti? Ou fè zanmi Rubilove Wi, se konsa pou m fè l wont paske Rubilove pa t di m li gen envitasyon lakay li. Ou anraje ou menm madanm sa. Se fou m fou, se pa anraje m anraje. Madanm sa vrèman dwòl. Humm janm wè matant mwen ap antre la ta sanble ta pral gen zen anndan humm. Mwen menm mwen e nou k fèm pran nan bagay sa mwen menm e nou menm wi. Dalove silvouplè. Dalove kisa Dalove de hell. Ki di konsa depiw byen ansanm avèm moun nan sipoze byen aji lakay li. Antouka sa pa fèm byen. Antoulèka Danica Barbie mwen mwen rive nan yon bout mwen ak se pa ansanm avèm. M pozew al reflechi de sa tande. Reflechi de kisa? M pa gen anyen pou reflechi madam. Se manman wi Milove ki koz tout sa. Al reflechi. Mwen menm reflechi. Oh shit! Gad yon bèl ti pitit. Kyèt, demwazèl rèd menn. Ok, m gon plan pou li, m pral rele l. Ey pss! Demwazèl, balo. Salut. Salut. Kijan w ye? M anfòm, ou menm? Pou jan m anfòm cheri, pou jan m wè w ap mache ou genlè prese cheri. Non, sof ke m al fè yon bagay anba la. Ok, silvouplè ou ka fè m kado 15 minit? Kisa 15 minit la? Pou yon senp ti deba. Deba? Ya cheri. M ap tande w. Ok, an pasan non pa m se Bad Kid, e pou ou? Dalove wi cheri. Ok, waw Dalove, ou gen yon bèl ti non. E an pasan m ap felisite w pou bote w. Mèsi. Ok cheri, Lalin ki manman w? M pa konnen non. Paske ou vrèman bèl. E m ap swiv ou depi lè w vin anlè a, ou bèl ti mach, ou konn abiye, bèl ti zye, bèl ti bouch. Sa p ap deranje w si m ta fè yon foto ansanm avè w? Poutèt sa w te mande m 15 minit la pou fè foto? Ya, se jis pou m fè zanmi m, fanmi m konnen ke zanj egziste vre. Mèsi. But m pa vle twò deranje w non cheri, jis ou ka kite nimewo w nan men m. Poukisa? Bon, nimewo w trè enpòtan pou mwen anpil. Ah bon? Ya, silvouplè. Ale, silvouplè. Non, se twòp a nou twòp. Ok, dakò. Yon bèl ti dam ki pral gaspiye. Ti gason sa toujou baz ap fimen bwè kleren. Fòk mwen tann li pase. Mèsi anpil. Dakò. Pase bòn jounen. Ou menm tou. Ey ti demwazèl. Ey ti demwazèl. Bonswa. M ka deranje w, eskize m. Ou wè sa w oblije di m non. Oh, ou gentan ap atrap mwen depi anlè konsa pitit. Atrap? Ou pa menm konn, wi, ou pa menm konn kisa m pral di w. Kisa w gen pou di m? M pa menm rekonèt ou menm. Bon, ti jennonm sa m te wè w t ap pale ansanm avè l la, mennaj ou? Ti jennonm t ap pale avè l? Ay, sa vle di w ap peye m? M pa ba w blag non. Ou pa ban m blag? Non, m wè w ri. Poutan se yon blag ou ye. Sa vle di m kanpe m ap pale avèk yon moun, ou pa menm rekonèt mwen menm. Peye m. Sa vle di, peye yo peye w pou fè sa oubyen ap pwòp desizyon pa w? Non, ou wè m sanble yon moun yo te ka peye? Franchman, m panse ke yo peye w pou sa. Paske Non, yo pa peye m. Felisitasyon. Ok. Pou sa m rele w lan, m bezwen konnen èske ti mesye sa ou t ap pale ansanm avè l lan, èske se Ban m di w. Ah, m se yon moun ki trè kalm. Si se nonm ou ye, sa vin ap boule figi m si se nonm ou ye. Ok? Zanmi, men fi a sòti pou li derespekte m. M ap pale l pou byen. di w, ou wè ti mesye sa m ap pale ansanm avè l la, li toujou nan baz l ap fimen. E m pa ta renmen pou ta fè vye chemen sa w ap fè a. Oke? Ban m di nou, pami nou Ayisyen, nou gon mantalite lakay nou. Depi nou wè yon moun ap pale ansanm avèk yon gason, nou toujou met nan may nou kòmsi moun nan se nonm moun nan li ye. Li pa nonm mwen, oke? E si w gon bagay w ap defann, defann li fini. M pa gen anyen m ap defann. Non cheri, wè lè w wè m, pa entewonp mwen souple. Ou tande sa m di w lan? Ou wè m nan wout mwen, just kite m ale. Ou tande sa m di w lan? Dayè m pa zanmi w e m pa rekonèt ou. Poukisa tout menas sa yo? Menas ou? Ou wè m sanble yon moun ki ka pè? Ou wè si m t ap menase w, m t ap gentan fè l deja. M pa menase w, ya. Mwen sanble yon bon moun ki kare, ou ka al nan gagè wi. E an pasan, m pa ta swete w pou w fè chemen sa non. Machè, ban m di w byen. Ou wè tout pwomès sa w ap fè a, kenbe yo pou mwen. Oke? E anvan m deplase la, ban m di w yon ti pawòl. Pwochèn fwa w wè m sou wout mwen, sa w oze w fè a pa janm fè l ankò. E se si w pèsiste, w ap jwenn ansanm avè m. Wi machè, sa m t ap di w lan e li m t ap di w, m ap kontinye di w li, m toujou nan moun dò, oke? Ah bon, w ap kontinye di m li? Jiskobou, cheri. Fòk w wè wout sa w ap fè a, toutotan m la, ou p ap fè l. M ap tann. Oke? Bon, li a pa rekonèt mwen, li kanpe m, ap fè m yon pakèt bann eksplikasyon, l ap pale. Sa lavi a ye l ap pran mwen. M dayè di de sa pay sa mwen an, mwen m p ap kite l ale. Li k nan erè. Oh mezanmi, lè m pale ti fi an pou byen, li sòti pou l manke m dega, li menm menase m. Sa p ap pase konsa. Sou wè sa m fenk kare nan mouda l. Sa k gen la frè? Poze frè. Yo, m pa t konn si m t ap kwaze w bò lari a la non frè. Frè mizè k gen menm la a yo. Sa k gen menm yo, m sot lakay la m pa pran anyen non bòdè. Tande misye, mwen m sot 3 jou la, menm gou manje m bliye frè. Oh shit, ou genlè pi mal pase m. Wè kote m kanpe a la wi. M al sou yo, m ap fè tout zak. M pa ka antre san anyen jodi a mwen. M pa ka antre konsa vre bòdè, ou wè sa m vle di w la? M pa ka antre konsa vre bòdè, m sou tout bagay la nèt frè. Poul pase, pijon pase, m ap pran tout bòdè, ou wè sa m vle di w la? Banm vante, kenbe koze w men. Ou konn kòman m fonksyone deja, m pa nan anpil pale. M pa ka antre konsa vre non frè. M pa ka antre konsa vre bòdè. Ou wè sa m vle di w la? Alèz jan bagay yo ye la. An pasan gad yon ti pitit k ap vin la. Ti valiz nan men, gwo telefòn, epi mwen menm konsa. Pa gen bagay sa frè. An vle di w la. Bèl manman m pale w cheri. Sa k ap fèt? Yo twò avanse monchè, pou rive sou nou. Bon nou rele w pa konn sa pou fè cheri. Kòman w ye? Mwen byen wi. An pasan m wè w trè bèl wi menm. Mèsi. Ti linèt sa trè fè w byen wi. Mèsi. Kote w pral la ma fè? M pral nan wout mwen poukisa? Nan wout ou menm. Yo te di w gen yon bèz sa ou pral ba yo di. Wi. Ti telefòn ou an nan kès mwen, ban m wè mak li. Poukisa mak li a? Oh, ay di mwen mouvman w ap jere la e mouvman koze li ye frè. Ay di manman, ban m ba w modpas la. Ou wè bò isi an, nou pa jwe. Nou touye moun byen, wè sa m di w la, nou kase kou moun byen. Sa k nan valiz ou a epi nou bezwen n pa sou fò zak. Kòman se banm kenbe telefòn nan? Jan w pral aji a, li pral fè Telefòn mwen pou mwen li pou m ban kenbe l. Fè rapid, kòman se Sa k gen la? M pa konprann nou mesye, m pa konprann nou. Vin ba n eksplikasyon. Fè rapid, lage pye w. Lage pye w. Vin ba nou, vini, w ap fè moun konn nou, men linèt ki nan je w la m ap fè. Bay linèt la, fè rapid. Men ni, men ni, men ni, men ni. Non, non, retire l non. Lage, lage pye w. Ban m pete dèyè pye w la. Bon, nou pa ka ret poste la, nou bòdè w la vle di la. Mezanmi, Jezi. Manke mò. Se Bondye ki fè yo pa touye m. Sa la vre patnè. Al di m sou tout bagay la. Se la. Ala pa gen zuzu nan sa la bòdè. Oh, sa k pase w la? Cheri, se ba la w ap damou. Tande lekòl li soti, lè sa soti. Oh, oh, kenbe sa toujou. Gen bagay. Ade. Oh, oh, ah wi. Oh, oh, men, men bagay se bagay sa monchè. Bagay sa yo, sa yo ka vann wi. Sa m vle di w lan. Lage, lage, pou pa moun pa gen kontwòl non. Wi, lage frè.